Kijan nou ye? Jodi a gen 2 bagay m anvi di. Pa rapò a anpil kesyon ke moun ap poze m, ke se swa an prive, nou pale sou sa yo. 2 bagay sa yo, mwen toujou konn abitye di yo. Swa lè m nan konferans, lè m ap pale an coaching. Kisa yo ye? M vin wè yo ekstrèmeman enpòtan jodi a pa rapò avèk tout sa k ap pase e nan sosyete nou an la. Tout aktyalite yo. Keseswa nan politik, keseswa nan mizik. Wè, premye bagay la, tout sa pou w reyisi ladan l, tout sa w genyen kòm talan pou w avanse ladan l, pou w fè siksè ladan l, ou gen yon grenn bagay ke w pou aksantye, se lantrènman. Ou wè pou w fè siksè, ou bezwen antrene. Antrene nan sa w ap fè a, pa gen moun k ap ka ba ou, pa gen anyen k ap ka anpeche w fè siksè ladan l lè w byen antrene. Dezyèm bagay la, se pou w reyisi, ou gen yon grenn bagay pou aksantye w sou li. Se travay. Ou wè depi w travay, pa gen okenn moun k ap ka anpeche w fè siksè. Depi w ap travay, ou travay di, ou travay avèk entelijans, sou estrateji, ou travay sou dire, e ou pa ka pa fè siksè. Li enposib pou w pa reyisi. Lè w ap travay di, e pa, lè m pale de travay di, se pa chita sou ansanm de bagay ki pa twò enpòtan, ou fokis w ap travay sou yo epi w di, a, m ap travay. Non. E sa fè m pale de travay avèk entelijans, chita sou sa ki pi enpòtan yo pou travay, ou pa ka pa reyisi. E men menm jan jodi a, isit, moun gen pwoblèm avè w lè w antrene anpil, lè ou travay di, paske yo menm yo twouve yo gen plis talan pase w, sa w reyalize yo, yo pa reyalize l, yo vin fristre. Ebyen, nou pran nan yon pyèj isit souvan, se ke nou surestime le talent epi nou sous-estime le travail. Ou mèt gen anpil talan, zanmi m. Si w pa antrene anpil ladan l, ou pa travay, l ap prèske pa itil ou anyen. W ap toujou rete on fristre. Yes, on fristre. Poukisa? Paske jodi a, Bob Kayo di w li gen plis talan ke Wendy. L ap joure. Men Bob Kayo, poukisa w pa antrene tèt ou nan talan an? Poukisa w pa travay pou w jwenn tout love Wendy ap jwenn yo? Paske Wendy pa soti, pa annik rete jodi a l soti yon mizik Longue vie pou tout moun ap pale de li. Wendy gen plis ke 10 an, li gen yon liy, brother. L ap travay. Wendy gen plis ke 10 an, l ap fè stil de mizik rap sa yo, se sa k talan pa l. Ebyen l rete ladan l. Alò lè l pale de update la, w panse se yon lòt stil de mizik Wendy pral fè? Men non. Sa se talan pa l, ebyen li antrene ladan l. E li travay plis sou li, avèk anpil entelijans, entelijamman, epi boom. Wendy eklate sa l bay la la. Pou fè siksè ou bezwen antrene. Pou reyisi ou bezwen travay. E sa yo pou n fokis sou yo. Jodi a, se retire tèt ou nan santiman ou toujou fristre de e ou santi w menase lè ou gen yon nèg ki bò kote w, yon moun ki nan mizik ansanm avè w, e li fon yon hit. Lòt atis la santi l menase. Men poukisa? Poukisa ou menm ou pa travay? Li pa pran plas pa w la. Enben menm jan nan tout domèn nan lavi. Ou bezwen fè siksè, ou bezwen antrene. Ou bezwen reyisi, ou bezwen travay. Ou gen talan w, eksplwate talan w pou w avanse, itilize talan w pou w rive kote w vle rive a. Dayè depi w ka idantifye talan ou genyen an brother, se yon gwo bagay li ye. Enben, itilize sa, antrene ladan l, travay pou w reyisi.